Sa ki blese m nan fon kè mwen. Le public avait soif de nouveautés, de nouveaux sons, d'une nouvelle voix, d'une nouvelle personnalité. Le public avait besoin de se voir sur scène. Et puis, Tafa Mi-Soleil est apparue. Non d'atis mwen se Tafa Mi-Soleil, jan tout moun konnen l. Mon nom complet se Saint-Louis Eveny Rose Tafaina. Mwen gen 21 an, mwen fèt an 17 mas ane 1998, nan komin Kenskòf. Mwen se dezyèm pitit nan yon fanmi kat timoun. Donk, j'ai un grand frère, une petite sœur et un petit frère. Sinon, mwen se yon chantez. Tafa Mi-Soleil est née dans une famille chrétienne pentecôtiste. Pas besoin de lui demander si elle a du caractère. Ses dreadlocks racontent un peu son histoire. Se te yon bezwen de trouver un symbole, quoi, ki vrèman raple m ke ou fè yon konba a chak fwa. Paske dread la, m panse se youn nan bagay ki vrèman kontrè avèk tip de timoun paran m konstwi a. Vrèman, vrèman à l'opposé. Et il me fallait trouver un symbole ki pou raple m de ki konba m mennen pou m fè mizik, ki konba m mennen pou m fè penti yo tou, paske tout bagay te dyabolik an kèlke sòt pou mes proches. Dread la tou se yon bagay ki ede m afime m. M panse se youn nan bagay, gen de bagay kòmsi le fait que li la, li sou ou, ou pote l tout jounen, sa, w ap gade l devan w. C'est comme si tu avais un rêve que tu avais écrit sur le mur de ta chambre. Donc, du coup, immédiatement ou leve nan maten, se li ou wè. E dread la se youn nan bagay sa. M panse se vrèman yon senbòl ki li vle di anpil pou mwen. Mi-Soleil, ce pseudonyme qui interpelle, ce pseudonyme qui présente l'artiste, qui, en retour, le représente à merveille. Pourquoi Mi-Soleil ? Mi-Soleil, en fait, c'est le nom que ma meilleure amie m'a donné. Elle s'appelle Anne-Christine Saint-Surin. On était à l'école, au collège Saint-Louis de Bourdon. Et puis un jour, on devait créer mon compte Facebook, alors, voilà. Et puis elle a décidé qu'on devait trouver un nom qui fait un peu original. Et puis on a pensé pour Mi-Soleil. On avait pensé pour Mi-Soleil, pourquoi ? En fait, elle avait pensé pour Mi-Soleil. C'est parce que li toujou ap di ke m se yon ti dife volan, de bagay konsa. Et puis elle voulait trouver quelque chose qui corresponde à ma personnalité. Je suis très gaie, j'adore la vie. Et puis, bon, sitou lè m te lekòl, m te trè anlè, jan moun yo te di a. Epi, yo te konn di ke imedyatman m ap antre nan klas la, tout moun konnen m ap antre. Du coup, li te chwazi solèy la, men poukisa l te mete mi an, li te ka just di solèy tout court. E te di kòmsi mwen, m twouve ke mwatye solèy la pèmèt ke m fè yon ekilib, ekilib nan tout choz. Li te tou rele mwatye solèy, se yon fason tou pou m raple m ke m sipoze fè la part des choses nan tout sa m ap antreprann nan lavi m. De bagay konsa, paske si w twò solèy, ou ka pa gen chans pou pran kontak avèk de bagay ki anba, e sitou ou twò rete anba, ou p ap gen ase opòtinite pou viv sa w vle viv la. Ses débuts avec la musique, sa rencontre avec un jeune rappeur, son premier refrain, elle nous raconte. Je pense que le talent, il était là. Men kisa ki pouse m a vrèman kòmanse chante, kisa ki fè m konprann ke m ka chante, m panse se, dabò se yon rèv. M te toujou vle vin chantez, atis. A lekòl, lè konn ap fè kou, men m toujou ap ekri chante. De bagay konsa. Tout kaye, menm si se yon kaye matematik, yo toujou gon chante ladan, omwen. Men, lè m vin rankontre avèk Défi Poète Révolté an 2016, m te gentan anrejistre yon mizik, men se te yon mizik evanjelik ki pa janm sòti jiska nos jours. Epi lè m vin rankontre avè l, li te pwopoze m pou m te fè refren sou yon mizik pou yon rapè ki rele 35 Zile. Se te Moral Mò, yon mizik ki ta pral sou albòm li, Bouk Nanm, alepòk. Se te an 2016, m te an filo. Epi se nan moman sa a, m panse ke vrèman m te kòmanse rantre nan mond mizikal la. A pati de featuring, fè de 2016 rive 2019, m ka di l konsa, ap travay avèk Kolektif Poète Révolté, rapè sa yo, etsetera. E epi m te deside, nou te deside n ap lanse karyè pèsonèl Tafa premye mas 2020 avèk sòti single mwen. M pa koupe, m pa pliye. E si lavi a vay ke l vay, m ka chonje nan chak aksyon m touche chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou kenbe mizik sove. Après son immense succès avec le rappeur Défi Poète Révolté sur le même thème il y a un an, Tafa a remis ça il y a environ 3 mois. P ap koube, p ap pliye. E si lavi a vay ke vay, m k ap chante nan chak radyo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, m gen rezon pou m kenbe mizik sove vi. Mizik Sove Vim deuxième partie a été vue plus d'1 million de fois sur la plateforme YouTube. Cette fois, l'artiste était seule, avec sa lampe, sa feuille et sa plume. Mizik Sove Vim, m panse li pa osi literal ke jan moun yo panse a, se vrèman pa mizik lan sove vi m, men se pito mizik lan pèmèt ke mwen jwenn yon mwayen pou m eksprime yon ta de bagay ke m te gen dwa siman pa ka eksprime si m te jis ap pale avèk yon moun. Se vrèman mizik la se yon refij, yon bagay ki ap pouse w, yon rezon ki fè ou genyen pou viv kwa. Èske se yon bagay ki te rive? M pa panse se yon bagay presizeman ki te rive, byenke gen de evènman ki pase nan lavi m, m ka di sa, men se pa presizeman yon bagay ki fè m ekri mizik Sove Vi m, se pa rapò avèk tout, pa tout sa m pase, de bagay ke m vle rakonte, epi m chwazi ekri yo nan yon mizik. Paske m panse se yon bagay ke m renmen fè, m toujou ap ekri, se rive rakonte yon istwa san pou otan ou pa ap di moun nan, m te egzakteman tèl kote, te gen egzakteman tèl bagay ki rive m. Donk se vrèman yon istwa de santiman kwa. Se rakonte sa m santi. E mizik Sove Vi m li trè reyèl e li trè pèsonèl. M panse videyo a tou, li jwe anpil sou emosyon yo, avèk de foto, jan moun yo te ka remake, de foto ki se vrèman mwen menm, kote ke m te sou beki, de bagay konsa. Donk se de bagay ki pase m nan lavi m e ke m chwazi pote, depoze yo anndan yon mizik. Le saviez-vous ? La chanteuse de 22 ans a plusieurs cordes à son arc. En plus d'être cette délicieuse chanteuse, elle est aussi peintre et aspire à devenir designer. Mwen genyen 3 an Anne-Marie Desvarieux, men nòmalman etid la li dire 2 zan, men koz yon aksidan ke m te genyen, m te oblije kanpe tout kou mwen epi reprann yo aprè. Se 1 an nan couture de base, m te gradye, fini avèk pati couture la nòmalman, epi se vrèman fakiltatif, se toi ki chwazi si w vle kontinye rive nan nivo haute couture ou pa. E piske se vrèman yon bagay ke m renmen, j'adore la mode, donk m chwazi kontinye pou m vrèman rive nan nivo ke m vle a, epi rive tou konstwi maison de mode mwen an kwa. Gen plizyè bagay m desine ki poko wè jou, m panse m te chwazi tou tann ke m fini avèk Anne-Marie pou m vrèman lanse yo, histoire d'avoir beaucoup plus de temps pou fè egzakteman sa m vle a. Des hits, des déclarations d'amour sur tous les réseaux sociaux, mais aussi déjà des détracteurs. Une jeune artiste qui suscite un intérêt massif. L'artiste est consciente que le défi qui l'attend s'avère énorme, mais elle révèle ses ressources. C'est la transition, quoi. E tranzisyon se youn bagay ki jere trè mal, c'est comme la séparation. E gen de bagay lè w ap fè fas avèk yon tranzisyon. Se swa ou aprann jere l, ou metrize l, se swa tou ou pa metrize l ase epi bagay la gaye nan men w. M panse, gras avèk de moun ki nan antouraj mwen, ki vrèman la, ki ap planifye, ki ap ede m planifye tout bagay, ki kanpe avè m, sa pèmèt ke mwen rive fè sa m vle a, nan sans, m rive jwenn rèv mwen san pou otan mwen pa soti de moun mwen ye a. Paske se yon bagay ke nou tande souvan, swa ke la glwa oubyen le succès, jan moun yo di a, m pa konnen, li chanje w, li chanje moun ou ye a, swa li fè w pa konn moun, e se youn nan bagay ke m vrèman pè. M konn ap di moun ke m pè siksè, men yo gen dwa pa konprann sa. M panse se pa siksè a an swa ke w pè, men se vrèman de chanjman ke li ka anjandre. E m panse kijan m fè fas a sa, se vrèman avèk èd moun ki nan antouraj mwen. Tafa Mi-Soleil, retenez bien ce nom. 22 ans et déjà au top grâce à Internet. Mèsi paske w tande m, mèsi paske w la, mèsi paske w ap grandi avè m, ou la chak jou, se pou ou m ap fè sa m ap fè a. E sitou mèsi a Billboard ki te resevwa mwen. Pa bliye, e si lavi ka vay ke vay, m k'ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, gen rezon pou m kenbe, m pa koube, m pa pliye. E si lavi a vay ke vay, m k'ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay legen, gen rezon pou m kenbe mizik sove vi.